Frè m ak sè m yo, dimanch Pak se yon jou ki pa genyen parèy. Nan selebrasyon Legliz katolik, nou kapab di jou sa a, li touche pase, li touche fiti e li touche prezan. Ebyen, lè nou di li pale, se tankou nou te kapab di nou wè pase a, nou wè fiti la, se tankou n ap viv prezan an kounye a menm. Se sa nou pale de, nou sonje yon bagay ki te pase 2000 an de sa, avèk lafwa. Epi, nou kontinye kwè, nan espere, se sa nou gen esperans ke Jezi ki te leve byen vivan an, ap leve nou tou byen vivan. Se sa nou ap viv nan prezan moman jodi a. Se rezon sa k fè, lè nou pale de nou sonje pase a. Lè Jezi te leve byen vivan, nou pa t la. Nou pa te prezan. Men, nou anbrase lide sa a atravè otorite legliz la ke Bondye revele bay nou menm pou nou kapab pwoklame chak jou Jezi leve byen vivan. Nou gen Sen Pòl ki pale de rezireksyon an konsa. Sen Pòl di konsa, si Jezikri pa t leve byen vivan, prèch nou yo pa t ap vo anyen, lafwa nou an t ap vid. Se sa li eksplike nan 1 Korentyen 15, vèsè 14. Ebyen, frè m ak sè m yo, dimanch Pak, nou kapab di, se li ki pi gwo fèt legliz la te kapab genyen. Paske, san rezireksyon an, lafwa nou an t ap tonbe. Nou pa t ap gen lajwa pou nou panse a yon fiti. Epi sa t ap bay chagren nan kè nou. Ebyen, nou kapab di prezan an tou t ap yon bagay vid. Nou kapab di mèsi Bondye paske nou resevwa lagras Bondye ban nou lè nou pwoklame nan aklamasyon ekaristik la kote nou di Jezikri te mouri, Jezikri vivan, Jezikri ap tounen. Ebyen, frè m ak sè m yo, se sa, Jezikri te mouri, Jezikri vivan, Jezikri gen pou retounen. E kòm nou kapab pale de dezyèm etap nou kapab pran pou nou pale de fiti la, de esperans nou genyen nan la rezireksyon pou nou menm tou. Ebyen, nou gen konviksyon, nou kwè tout bon vre Jezi te leve byen vivan, men nou pafwa nou pa kwè ke nou menm n ap leve byen vivan. Ebyen, pafwa nou di Jezikri se nòmal piske li se Pitit Papa a. Ebyen, l te vin sou tè a pou l te ka fè travay sa a pou l sove nou menm lèzòm. Men nou twouve ke se yon bagay ki natirèl pou li menm li leve byen vivan. E nou menm ki sanse mòtèl, ebyen, nou pa wè lafwa nou an pou nou leve byen vivan tou, menm jan Jezi leve byen vivan, nou santi nou gen dout nan rezireksyon pa nou. Ebyen, frè m ak sè m yo, yon Pak, lè n ap selebre rezireksyon Jezi a, ebyen, si nou pa kwè nan fiti rezireksyon pa nou, li pa sinifye anyen. Se vre, nou kapab di se yon bagay ki fòni lè n ap selebre, n ap selebre Pak, sa vle di 2000 an de sa li te pase. Ebyen, nou kapab di evènman istorik sa a ki n ap selebre a, li pa sèlman nan pase. Se sa k fè nou di ke Jezi vivan. Nou pa di li te leve oubyen nou pa di Jezi te leve, men nou di Jezi leve. Sa vle di se tankou Jezi leve nan lavi nou jodi a. Ebyen lè nou mete, lè nou fè pwoklamasyon sa a, se gran evènman sa a n ap selebre jodi a. E se sa nou santi Jezi leve nan lavi nou chak. Kèlkeswa sitiyasyon w ap viv, w ap konfwonte a, ebyen, n ap selebre Jezi jodi a nan prezan an, se tankou l te, li leve nan lavi nou. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou kapab di, tankou Matye nan levanjil Matye a, nan chapit 28, vèsè 20, li di konsa ke n ap selebre avèk yon konfyans total, avèk renmen Bondye gen pou nou, lavi k ap vini an nan prezan tan n ap viv jodi a. Sa vle di, nou santi ke Rezireksyon an, n ap viv li nan prezan moman jodi a, men nou gen esperans tou nou pral gen lavi a ki p ap janm fini an avèk Jezikri. Ebyen, frè m ak sè m yo, si nou vle viv, nou kapab di etènite pou nou gen kè kontan total kapital n ap chèche a, nou dwe viv li nan fason Jezi te viv sou tè a. Nou dwe viv li e nou dwe fè efò pou nou konprann sa Jezi te di nou an, nou fè l pase nan lavi nou pou nou viv li toutbonvre. Nou konnen gen anpil egzanp Jezi te ban nou. Egzanp sa yo Jezi te ban nou yo te byen klè. Li se te yon moun ki pa t egoyis. Li se te yon moun ki te jenere. Li se yon moun ki te konn pran swen moun. Li se yon moun ki te konn devwe nan lapriyè. Li te konn dedikase tout tan li a sèvi frè l ak sè l yo. Ebyen, nou aple pou n fè menm bagay la sa, menm bagay sa. Lè nou pale de Pak, nou selebre Pak nan pase, prezan e fiti. Se sa li ye vre, paske lè nou vini pou n resevwa lakominyon, nou vin fòtifye lafwa nou nan Jezi ki leve nan lepase, ebyen, kote n ape fòtifye je avèk kò Jezi n ap manje nan Lekaristi a, li fòtifye nou nan prezan moman jodi a. Epi sa ban nou yon plèj kote nou konnen n ap gen pou n leve byen vivan ak Jezi nan fiti. Ebyen, nou kapab di se yon reyalite, Pak la se selebrasyon lafwa nou kòm katolik. E se sa k fè nou ap di alelouya! Wi, Jezikri sanse kraze pouvwa lanmò, li ban nou garanti, nou menm ki kwè nan li tou, l ap fè nou leve byen vivan. Se okazyon sa a pou nou di alelouya, paske alelouya se mo sa a ki idantifye rezireksyon an menm. Se mo sa a ki se pou Pak la pi gwo mo ki rezève. Se sa k fè nan tan karèm nou pa janm di alelouya. Nou rezève l pou nou di l byen fò jou dimanch Pak la pou Jezi ki leve byen vivan an. Ebyen, frè m ak sè m yo, mwen di nou alelouya! Viv Jezi ki leve byen vivan! Bòn fèt de Pak, kenbe fèm, pa lage.